Bon, bon, bon nouvèl pou pwogram imanitè Biden nan. Gen anpil moun ki te enkyete, anpil moun te mete nan tèt yo pwogram sa ta pral suspende ou stop akoz de politisyen ki te pote administrasyon Biden nan nan tribinal pou pwogram nan te suspende. Politisyen sa yo te fè konnen ke an bann state t ap soufri financial harm akoz de pwogram sa. Men yon jij fè konnen ke politisyen yo pa t montre ke yo te soufri kras, kras, kras financial harm akoz de moun ki te antre pa pwogram nan. Sa vle di, ou menm ki deja aplike pou pwogram nan, ou pa bezwen enkyete w, pwogram nan p ap suspende. E ou menm ki deja isit, ki panse, ki mete nan tèt yo, ke apre pwogram nan fini, apre pwogram nan tèmine lòt ane, si l tèmine lòt ane, yo ka voye yo back Ayiti. Jan Ayiti ye la, mezanmi, yo ka renouvle pwogram nan. So, pa enkyete w nan moman sa. Ou menm ki gen yon sitiyasyon imigrasyon, ou konnen kiyès pou rele, rele biwo nou pou nou ka ede w ak tout pwoblèm ou, ok?